Maria. Ou gen malè ou fè m pèdi telefòn sa ankò la baz. M ap fann dan w avèk kalòt. Ou avan e tap m te ba w, jodi a e dan w m ap fann ak kalòt. M ap fè l fè pat tomat. Enben, ou menm k ap enstwi m nan vòlè, m ap di papa m sa. Mwen k ap enstwi w nan vòlè? Mwen k ap enstwi w nan vòlè? Li pa t bon pou nou, lè nou te jwenn 1000 goud la, nou pa t al manje vant nou pa t plen, nou t ap mouri ak grangou, djòl nou te blanch e l te santi. Djòl nou santi konsa. Nou jwenn 1000 goud la, nou jwenn 1000 goud la, n achte bay pou nou manje, epi gade sa w fè. Ou wè ou fè krèy sou mwen. Nou jwenn 1000 goud la, nou jwenn 1000 goud la. M manje 250 goud, ou manje tout rès la kounya. M pa t kite yo fè krèy sou ou. Visye, e pa sou mwen sèl yo te fè krèy la. Enben kontinye fè menm bagay la pou wè si m ap toujou. Ou wè m ap pran lari a jodi a la, sa nou jwenn nan baz. Pa gen anyen. N ap fouye l, n ap pran lajan, n ap pran tout sa nou jwenn n ap pran. N ale. Epi pa fè m rate non. Woy, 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 kanpe la. Nou pa pase, nou pa konn non, nou pa rekonèt. Se kat de pizza, sa nou ye? Ou gentan di l deja. Oh. Silvouplè, fè m favè a. Men pou la premyè fwa m wè nou medam. Men non, m gon chagren anndan kè m. E ou pase konn fè la m fè sa. Chagren menm wi. Men si m anbrase w, fò m anbrase lòt la tou wi. Non, pa gen pwoblèm. Men kòman nou fè byen bèl konsa? Mezanmi, nou gon bagay pou nou fè lakay la, wi. Nou gon bagay n ap fè lakay la, wi. Dakò, ba. Mesye, gad de ti zanj, mesye. E sa yo gen yo kouri konsa? Hein? Sa yo gen yo kouri konsa? Bon, okontrè, se mwen menm ki ta dwe kouri, mesye. Mesye, ban mwen, èske kè m ka bloke, mesye? Waw! Sitou pou sa kè kale konsa, mesye, mwen li byen anfòm. Non, antouka, kòm m wè yo kouri, an m kontinye pran m ale. Epi, nou tèlman renmen gen chans, menm kle yo pa mete sou li. Boulèt! Kounya pou te wè nou pral jwenn sa la. Ah, bon, gade gad ki mak sa non. Li konsa w kole sou ak sou, alò kòm ki iPhone 17 la. Woy fout, ann ale! Wouy! Nou viv, nou viv! Rankontre 2 ti zanj la mesye tonnè boule m mwen ti nèg mwen sèl an m pap ka jere tou le 2 non m pral tcheke yon lòt nèg la pou m met ansanm avè m la pou m jere jere yo waw m ka tande kèk baz kap pase la banm fon silans. Amatè! Sa gen nèg. E bon, e sa konnen ou konnen e konnen ou sispann travay wòch anlè a ki fè men ou pa gen pyè nan. Bon e pyè k fè ou ki fè ou met bagay sa nan men w nèg. Ah, yo pa moun te byen kounya la. Kounya si gen kèk moun nan baraj la. Si gen kèk moun. Sa w fè la? Ah, monchè, m konn atis pou ou nèg. Tounen kraze w. M konn tripotay, ban m ban m. Non monchè, m pa nan tripotay non. Sa k pase? Ou kite bagay sa? M kite lontan lontan lontan. M kite kraze nèg. Nèg, tounen mouri. M rankontre de ti zanj la. Kibò? Enben. Ah, enben wè, nan Sè Jako, kote w rankontre yo? Nan forè a. Chita monchè, chita nèg, chita menn pou nou pale nèg, tounen boule m nèg. Chita nèg pou nou pale. Ah nan m pa nan masisi. Monchè m rankontre de ti zanj nan forè a. Monchè, mwen se mwen menm sèl la m pa kache. De, de, de nèg. Ou wè, mwen menm, depi ou wè ou pa ka pa vin isit ou menm. Bon, Jako, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Jan nou lèd la la, Jako, nou pa rankontre zanj. Ou lèd, men mwen pa lèd. Oh! Oh! Chabon, Jako! Chabon. Non, monchè, ou lèd, men mwen pa lèd, monchè. Mwen, ok, m dakò m lèd, men ou makawon. Gade, gason pa konn lèd devan fanm nèg. Se fanm ki lèd devan gason nèg. Men sa yo nan fanm tonnè boule w. Ou wè lave moun. Gen youn ki gon ti kale kò sou li menm. Ou gentan manyen w, Jako? Wi, tonnè boule. Gade, gen youn ki ban m yon akolad. Non, ya, monchè, men genlè e sa fò santi bon, ya. Ou konn pa janm santi bon. Gason, ou konnen lalwa konn pa sa. Ann ale, Jako. Sa n ap fè? Mete de bout yo nan fouè, m ap ba yo baz. Ki bò w konn? Ki bò yo fè menm? Jako, pi klè, manti w ap ban m non, nèg. Sa mwen nan men w la. Ann ale, ann ale. Monchè, gade. Wè, wout sa yo fè. Wout sa yo fè. Men nou p ap fè wout sa dèyè do non. Yo pa, yo, tann mwen, monchè. Yo ka panse se yon bagay, se yon entansyon nou gen pou yo. Wè, wè sa n ap fè? N ap fè wout sa konsa. N ap fè wout. M pa ka tann pou m rive lòt bò a non. M konn se gwo jan wobò ye. Men kaka. Pa konsa fanm a kòb menm. Ak bouch li. M bannann. Lè lajan an fini, wa manje sa l met atè a, tande m ale. Monchè, sa k touye m. Kounye a la pou pòche m pa poze non. Apa pa pran nan mouda w. Oh! Oh, e. Sa k gen la, bay? Lontan nou pa wè nèg. Ou ap fè mwen tande ou pa vann bwa. Ye, m gen bwa sa yo la fò m pral vann yo la paske nèg m rankontre de lèzanj nan forè a la nèg. Ah, pou de ti lèzanj, ou fè debwazman. Ou pa fout tande yo di w piga w koupe bwa. Lè w fout koupe bwa, li pa bon pou fè. Ou pa janm tande sa menm. Ade, ou pran de ou koupe bwa, ou pa fout vann bwa nan pantalon pito. Èske bwa sa pou papa w ye? Si forè a pou papa m, kisa k pa pou mwen la? Bon, ou sou wal fè debwazman la, ou pa konnen lapli p ap janm tonbe ankò. Zanmi kanpe la. M te mèt ou twò, ou twò angran monchè. Se pa angran monchè, men sa m di w la m ap toujou di w. Lè w koupe bwa, lapli a pa tonbe di. Ou la lè w pa koupe bwa sa la, ou pa wè tè a chèch? Bwa yo pa toujou la? Men ou sispann koupe bwa. Ebyen kot lapli a? Ou sispann fè debwazman. Sa k gen? Zanmi di m sa w ap di m la pou m. Kote vòlè m prale la? Ale misye ban m yon devwa kòb. W ap ban m yon telefòn kale misye. Si m jwenn kòb la m ap pote w bay. Non, monchè, pale klè, pale klè, pale klè, pale klè. On nèg m prete on kòb. Misye di m al chache jodi a. Men, telefòn nan sou bicha. M pa ni pou m rele. Ban m yon minit pou m ka fout rele misye. Lè m tounen, m ap pase ba w nan kòb la. A kondisyon. Pa di m ou bay ti lèzanj yo telefòn nan. Sa w gen la? Sa w gen la? Sa pa bout bèk misye. Mwen te telefòn nan nèg la. Sa w gen la nèg la? Baz. Piga, ti lèzanj yo m wè a. Se vòlè yo ye non nèg. Hein? Ale di telefòn nan pa nan mouda pòch w la. La met telefòn nan. Ok, si w ap pale avè l, kòman w fè men a ou ki te nan mouda pòch ou? Manti ou k bay li. Ou k bay li. A monchè. Kòman a monchè a? Koute byen. M ka mazora nan tout nivo. M ka jan gwo jan wobè nan tout nivo. Koute byen, m ka gwo soulye nan tout nivo. Men pòtab mwen. O, ok, ban m minit lan, ban m minit lan m ale. Baz. Wè sa a, nou rive nan kat final la. Koute byen, koute byen. Ban m mete w alèz, ban m mete w alèz. Menm kote m wè de ti lèzanj yo, mwen salye yo, yo mete m nan mitan. Gen yonn ki di m pou m bay yon akolad. Ou tande sa m di w la? Adi, ou vann telefòn ou akolad? Ou nan boule m bò vag. Pou yon akolad ou bay telefòn nan? Hein? Ou mèt gade m nan je pou w. Jenn nèg mwen, m pa mande mal pou ou. Ou te lè boule m, m kwè, lè boule m, y ap dezabiye w. Sèl boksè ap tire sou ou, tande. Woy! Bon! Bon! Pou akòl la ou ba telefòn nan. Gade! Kanpe la, kanpe la, pou ko ale. Ou pral tande rèl nan forè a. Mwen lajan m bay dèfò. Ou menm menm, ret avèk akolad ou tande. Gade, ou konn sa w ap fè pou mwen? Frè m! Wi, wi. Kòm ou te gentan pwomèt mwen depi w jwenn lajan w ap ban m yon bagay, ou mèt ale. Gad bout bèk misye, an! Ou pa ban m minit lan kounye a m bay ban m. Ou mèt ale. W a vin pran lajan la. Ok. Woy! Sa k fè m travay sa? Èske se ti flak la? Ti flak la osibyen lòt la? Non. Ti flak la k fè m. Paske se li menm ki te mande m akolad la anvan. Li menm ki mande m akolad la anvan. Se li menm ki pran telefòn nan. Men tonnè boule m. Ou wè telefòn nan? Dènye telefòn. Dènye telefòn ou pran. Ok. Wè. Gason, gason pa konn kriye. M pral jwenn Wilky. M pral jwenn Wilky. Ou wè la, m pa nan damou ankò. M pa nan damou ankò. M pa nan damou ankò. Ou wè la, je pase ji pete. Ban m swiv zanmi m nan. Oh, Jacob! Wilky! Sa gen la menn? Yo, sa gen la menn? Kòman yo ye? M pa ka dòmi yè swa non nèg. Sa k pase? Tèlman m ap panse avèk Jenjan m poko wè l. E vre? Ah! Se wè m wè l jodi a. Vini m kote. Fèmen pòt la non. Bon, gade m pou achte a. Bon la monchè, gade. Gade. Ki kote yo ye? Nan 32? Nan 32 monchè. Lè w rive nan 32 pa fè konsa. Ou mèt rete la. Epi yo toule de bèl nèg, m ap pèdi, m ap pran toule de. Di m nan 32, fè sou bò goch. Gade, depi w rive nan 32 a, ou mèt fon rete la, w ap wè y ap vini kot. Vini, kòmanse met bèk, m ap vini. Ale, m ap vini. Nou pa nan peyi pale monchè. Ah! Yo bèl vre. Bonswa. Pa tann mwen di bonjou. Kòman nou ye? Nou anfòm? Ok. Kot n ap ale la menm? Ah, ou konnen. Kote moun ou prale te ale? Oh, ou gon bagay nan men w, ban mwen ti w. Oh! Paske m pa vle bay. Hein? Mèsi, mèsi. Sista, restoran devan la, m gen 100 goud nan pòch mwen, n al manje n avè l. M t ap ban nou kòb la, avè li nou pita ale. Non, nou pa bezwen kòb la. Mèsi, mèsi. Ey, ey, fò m wè nou rewè nou ankò wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kilè n ap wè? Yo mwen estomak. Woy. Ban m fè foto yo. Fò fè foto yo. Montre Jako. Non, ay, bon. Ey! M pran nan vòlè. Nan la, oh! Sa ki la, maestro? Mwen, m pa kote w fwa, ni. Sa k jere vre la? Yo, m tèlman kontan la, wa. Nan tout la, m ap chante djab mwen nan lari. De ti medam sot montre la, yo mwen tout estomak yo, yo, yo tèlman byen jere m nan, yo tire pay pou mwen. Tèt an yo mwen. Kòman yo kite m? Se pa yon vòlè la, de ti medam la. Kon ya, wa, wa. Ki men, Jako? Ou konn Jako, Jako e granmoun. Ou kòman monchè, yo ban mwen randevou. Ala vòlè, yo, yonn bay fè chabon pou yo, kounya ou menm ou bay. Ou wè Jako di nan bay chabon, monchè, n ap wè Jako. Jako, se chabon, wè. Jako, wi, marasa. Sa konnen, yonn pou yonn mwen. M gen dwa m ap ap tcheke nan tout lari. Ou pa konn nimewo. Bon, e pa nimewo pa w ya, monchè. A pa tcheke yo pita. Ou wè la. Ou pa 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 la, monchè. Se pa tèt djòl la, w ap panse verite w ap pale. Kòman verite a, bon, mwen la pou wè, mwen la pou wè. La, wè la, m pa ka fè pa di. Jere w ale pita. Ah bon. Ah bon. Kan nou pa pran nan bato. Bato wi men. Jere, jere bato, jere bato. Jere bato, nan, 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 tande. Ata sa djòl endividi a, mesye. Lòt la pral fè chabon, vòlè sa kwaze yo, li pa pran nimewo, yo vòlè telefòn sa, sa pral fè chabon. Kòm ta kwaze yo tou. È, yo boule. Vòlè sa yo gen chans yo kwaze yo, kounye a boule m poko kwaze yo, kounye a boule m poko wè. Son bèt. Ti lajan la. Ti lajan. Ti lajan la. Yon prezidan pa ka rich pase nou. Bèl 77 nou vòlè la. Bon, sa mi ki kote mwen. Mi kote mwen toujou achte. Se gravel non, kounye a se gravel. Gade Ledi. Menm sa e Ledi nèg yo t ap pale a, wè. Nèg yo pa t fè anyen, m pral chante pou Ledi yo epi pou met prensip sou yo. Nèg yo boule m. Oh. Medam, bèl medam tankou nou, m pa ka pase, m pa ka pase tankou yon enkoni konsa. Lè la m pral pwoklame devan nou la, fò nou toulède a. Vye sò. Si menm lonbraj nou ta trayi mwen nan fè nwa, sa ta dwe etone w lè yon zanmi dezète. Ki nan pi cho konsa? Medam, sa vle di, kot avyon nou? Kot avyon nou? Kot avyon nou? Hein? E ou menm, ou t ap tann pou ban nou la. Sa vle di, nou chita la konsa, nou pa gen avyon? Hein? M gen de djèt, wi. Kote nou vle ale a? Kote nou vle ale a? Kote nou vle a, kote la m ap mennen. Non, n ap fè m timid tou. Non, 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 mwen poze, mwen pou ta siye pou nou. Sa vle di, de sè nou ye. Ale, pre m chante la, m chante pou nou tout. E sa nou chita la, nou la tann, nou la tann. Pa deranje nou, non. Men sa n ap fè, n ap tou ale oubyen? Nou menm tou ale. E avyon, e avyon an? E avyon an? Kote m jwenn avyon sa a? Genlè mal bourik papa. Genlè mal bourik papa, m bay ba yo kòm avyon. Ah! Sa a bon pou m rele a kot nèg yo nan telefòn. Bon m rele nèg yo pou m di m pran nimewo yo tout bagay. Hein? Woy. Woy. Medam yo fout mwen de dwèt. A, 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 m pral di Yago a Wilky. Yago pral fè chabon. Wilky pa pran yo. Yo ban m de dwèt. Sa bon vit? Wi, sa bon vit, sa bon vit. Ou gentan pote l ale? Ah! Misye eksplike m medam yo. Dakò. Kòm m te dwe kòb nan pa janm ki koze a kounye a chabon nan pa janm ki koze ki koze kounye a. Mwen chans mwen, m poko janm pral avè w. Mwen poko pral avè w? Woy! Chabon, di m kòman medam yo pase nou. Kè nou kontan. Kè nou kontan. Kè nou kontan. Ou pran ou pran w. Kè nou kontan. Ou pran ou pran w. Men mesye, kilè n ap pran konsyans menm? Kilè n ap pran konsyans? Ki konsyans ou menm? Mesye, antouka, mesye, nou pa nan pil pawòl. Mesye, yo di w konsa pwoblèm yo pa gen se pitit la. Nou pa nan fè chabon, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Depi bwa koupe, bwa anba tè, fò nou fè chabon anba tè. Mesye, pwoblèm pa pou nou, mesye, pran konsyans. Ou sonje m t ap di w konsa, m rankontre de koulè zanj. Oh, Tonnè boule ka remèt. Yo vòlè telefòn mwen. Manti! Vini monchè. Kòman yo fè pran telefòn nan? Kòman yo fè pran? Yon akolad yo bay misye, li tou bay telefòn nan. Ah! Gad mizè misye! Yon akolad yo ba li. Yo pran telefòn nan la men. Pran telefòn nan. E ou menm, menm konnen ou pa konn mache san telefòn. Ban m poze w yon kesyon. Lè m te voye an kote w, ou te wè yo? M te wè yo, m wè yo. Ou wè yo? Kòman ou wè yo? Medam, youn nan tou mete yon jip di, m pa ba yo de tèt, m pa twò. Yo wè misye, menm nimewo yo pa pran. M pa pran nimewo. Ki reyaksyon w la? Medam yo ban mwen ankò, mwen te di, mwen. Pa gen pwoblèm. Bon, ki sa m ap di w la? Ebyen pale vit mwen mèt. Lè yo jwenn mwen, yo tèlman byen pale avè m, yo te bon, ti bagay nèt. Lè sa yo kite pran sèl chèk la. Bon, m te vwa rankontre ak medam yo tou. Ban m yon minit, ban m yon minit. Labank m prale nèt, lè a rive sou mwen. Bon, men tou, monchè. M fout ou bwè labank, w ap mande m minit. Ok, nou pa gen pwoblèm. Yo priye tou. Yo priye tou, nou pa koman la rive. Ban m yon minit tou, ban m yon minit tou. M pa fek dwe sèl chèn nan yo kite pou mwen. M dwe sèl chèn nan yo kite pou mwen nèg. Poukisa mazora sa ale la? Sa m konnen. Sa vle di, pou yo ka di yo pa fouye. Daprè pou li. Yo, ou mèt retounen menn, yo m pale w menn. Yo! Vini monchè, ou pa bezwen pè, nou 3 gason monchè k ap pale monchè, vini. Misye lage men. Misye lage. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa konn sa k rive misye la. Men mwen menm ansanm avè w ki konn sa k rive misye a. Ki plan nou pou goude medam yo? Medam yo. Si vit. Paske mwen m pa pèdi telefòn nan. M pa bezwen pawòl nan djòl. Aksyon n ap mennen monchè. Enben, ki aksyon n ap fè? Ki aksyon n ap fè? N ap veye yo nan forè a monchè. N ap veye yo nan forè a? Wi. Sèl veye a, yo mouri? Non monchè. E moun mouri yo veye mèt. Lè n ap veye yo a men, n ap veye kote y ap pase. Ap pase yo la. Menm nan vye tou, nan vye pyèj. Lage atè nou, nou pran tout sa yo te pran pou nou yo. Zanmi kote m ye ou poko janm la mèt. Ou wè de medam yo? Se yo de ap touye. Yo toule de te banm akolad. Zanmi ou wè sa m ap fè pou yo? Ou wè mwen menm? M toujou di sa. Depi m ap koze avèk yon fanm ki joure manman m, m pa nan lin koze ansanm avè l ankò. Yo te joure manman w jako? Koute monchè, yon egzanp m ap fè w wè. M pa nan lin, m pa nan lin koze ansanm avè l ankò. M ap pot sa li anba jouman. Men ou wè mwen menm, vòlè telefòn an m. Ou wè lin koze a m kite l. Lin damou an m pa damou ankò. M kite damou an. Ou wè kote m jwenn yo. Ou wè, ou wè m di w m pa nan koze ankò. Tonnè boulèt a, sa m ap fè w pase bra m ankò anba tèt ankò. Se nan fwa sa m di yo konn pase, pa vre? Enben tonnè boulèt a, ou wè jodi a fòk yo moute sou mwen. Ou wè fò mwen kote yo kòt menm. Kòm m wè nou pa vle bay verite pa nou yo, m lage nou. M lage nou. Ou wè m lave men m nan dosye a. Lage pye nou. Pou m pa ka pase nou. Lage. Kounye a e chabon an, sa w ap fè avè l? Vann mwen chabon an. Sa se vye vòlè a menm. Li menm ki fè m pran nan kou a. M ap veye, m ap bat li nan forè a. M ap bat li medam yo. Vye vòlè. Ki pou de. Bravo. Sa bon, ban m telefòn. Anben, telefòn ou pèdi, telefòn ou pèdi. Bon, mwen m pa ka fè anyen pou ou. M pa ka fè anyen pou ou, telefòn ou pèdi. Menm kòb m pa gen. Hein, kote m pa gen kòb pou m achte telefòn ba ou kounya? Men di, bon, bon, m ap pase, bebe. Genlè sa, m la, wè la, la, ton kaka, ou pa tande pale de Tupac man nan zòn nan? Non, Tupac. Watch your father poko choke poul menm. Ou tande pale de mwen nan zòn ou a, w koze, mesye. Yo kanpe la m ba la vole. Sa fèk tonbe. Kòman sa fèk tonbe? M zo bay, wè la. Wè ki, ou deja wè kiyès ki nan bwa la. Ban m zo bay. M pa wè kiyès. Fon ti vire pou mwen non, cheri. Fon m vire pou ou a. On kaki, mesye. Ou genlè pa sa k devan w la la. Ou wè kiyès k ap pale avè w la? Pa tande m pale? Depi m pale nan zòn nan se tout moun blada wi. Yo, kanpe la tande. On kaki, mesye. Bon, m ap pale avè w e lè sa w ap vire do ale. Yo, mawon nan bagay ya, yon bagay non, men kaka. Fo bagay le di. Lè m ap pale avè w se kanpe wi. Yo, lage mawon. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann sa m di w la? Ban m son bagay, cheri, Ou soumoun anpil. Wè, wè, ban m son bagay. Mwen menm se tòg nan zòn nan. Wè, lè m ap koze avèk fanm, m pa nan cheri, je t'aime chérie, kaka poul sou tab, m pa nan bagay sa. Ou konprann sa m di w la? La a se jis m di w mwen renmen w deja, si w ap pran 0.5 segonn. E an nou fè wi. Wè la plen raje la wi. Kòm ou abitye, ou abitye di moun yo renmen w. Ou renmen yo, yo renmen w vre men mwen m pa renmen w tande. Ban m di w la e mwen k ap pale avè w la wi. Wè la ou pa tande pale de mwen nan zòn nan. Yo vle m fè wout mwen. Kòman yo fè w, ou sanble yon bon ledi sa nan baz la wi cheri. Ban m di w la, ban m di w an pale serye cheri. Wè la baz la se pi ba li ye. Rete pi ba, ban m di w la, wè sa m di w la, baz la rele 800 mawozo cheri. Wè la tèt koupe, wè sa. Telefòn nan zòn nan la. Pa telefòn, mwen menm pa nan bagay sa. M tande yo di m gon vòlè telefòn. Sa m di w la, rale klap klap klibo. M pa nan kaka, m pa konn nan fucking kaka klibo avèk moun. Tande sa m di w la. Yo, met telefòn nan, mete nimewo a pou mwen epi sa w tande m di w la. Pare. Wè sa m di w la, m pa nan kaka klibo avèk moun. Tande. Fini, Lady. Ou kaka, genlè sa m wè a e pa sa non. Pa di m son zonbi ki te la a non. Oh, la m kòmanse pè forè a la. Wè la, gon patnè yo rele Exdò fòde m jwenn a misye. Misye menm ki genlè ap fè gang sa a, ganstè la a wi. Pou gaye zonbi misye ki vin jwenn mwen la a non, gato pati mesye. Sa manzè fè la a? Shit. Pa gen pwoblèm non. Zafè, zafè, zafè isi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Shit! Yon chans m gen, telefòn nan pa gen kle sou li. M panse m pa fè, m pa pran telefòn sa a. M met telefòn nan nan baz wi. Vin la, tounen pran se. Sot vòlè telefòn mwen la. Fè si e pa li menm menm te wè a. E cheri vin m pale w cheri. E sa mwen menm. E lè m pran nan tèt 100 kò isi a. Kiyès ki Lady a? Cheri ban m di w bagay. Wè la yon telefòn. Misye gon vye bagay nan men l ap vin di Lady. Yo mesye ban m di w bagay. Wè la ou kòmanse fè m pè la wi. Ya sa vle di m sot kwaze avèk yon zonbi ki pran telefòn nan men m la baz. Fè si e pa menm nou menm nan wi. Antouka ki mesye. Yo, ban m di w bagay, wè, wè ban m di w bagay. Wè menm manman m ki fè m li poko janm lage. E m ap kenbe kòlèt ou menn pou sa w di pou m bon lezi w di a menn. Antouka ki mesye, demwazèl la genlè pa konn. Misye sanble sou, a kiyès ou ye a menn? M sou menm wi. Alelouya! Kiyès ki Lady a? Kiyès ki Lady a? Kiyès ki Lady a menm? Kiyès ki Lady a? Frekan, pa fè m fè sa tande menn. Lè pa gon moun pa ranse avè m menn. Pa fè m sa. Oh! Misye dwòl, sa m ta fè la? Tou touye l? M pap pran madichon pou menn. Ranmase a bò rès la. Apa m kontra dinozò mesye. Kèt! Kot King Kong sa soti mesye? Non sa m wè a e pa vre non genlè eske mwen katye a la? Si sa m wè a e pa sa non genlè sa m wè osi byen. Apa m nan vil pòtoprens. Bon genlè sa m wè a e pa sa oh chapo m atè a genlè m t ap batay mesye. Oh genlè m blese wi. Shit! Sak fè m pa wè sa menm telefòn mwen m pa wè ankò non. Wè ou fè sa fè 2 telefòn wi. Kèt! Oh non fòde m rele Exo wi. Pa gen yon tòl bagay sa konsa la non. Shit man! Pa gen pwoblèm non n ap kope a zam nou fè mache non. Zanmi, sot fon kou la. Nou jwenn yon tchoubadmann nan forè a. Tchoubadmann sa di konsa, o li gon baz. Kote ti baz la ye? 800 tèt mawozo. Kote w jwenn baz 800 tèt? Sa w al chache nan baz 800 tèt mawozo? Non, li ansanm m al nan baz m pa renmen. Mande w sa w al chache, sa w te al chache la? Nan forè a m te ye. Di m sa w te al chache la. M tande on abitye bay fanm 1.5 segonn deja. Sa pa genyen, men ou te bay 25 segonn. Kisa w di la? Oh, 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 nare non, my boy. Kounye a sa k pase? Di m non, di m rès la, di m rès la. Li di, oh, li di konsa, oh, pou m bay nimewo. Kounye a w bay nimewo, sa w bezwen ladan l? Pandan m ap bay nimewo a, m tou pran telefòn nan. Ou pa sipoze pran telefòn nan, ban m telefòn nan. Telefòn m pral ba w la. Ban m telefòn, ou pa sipoze pran telefòn nan non. Ki telefòn? Kòm se sè nou ye, nou pa ka nan batay chita chita n ap vann nou pa sipoze fè sa non. Paske moun mwen li ye. Telefòn nan, iPhone 17 la. Moun mwen li ye baz. iPhone 17 la. Aprè ban m 1,5 segond la baz. M fè nwit lan, ou pa t wè kòman m t ap bat kò m? Se sèl sa m ap poze. Si nou jwenn yon moun k ap pase la, pou yo pa fè nou menm jan avèk avan, avan yè m wè w kouri kite w peze pou mwen. M pa di nou m pa kite w m t ap kouri. Sa e telefòn m sot vòlè a, sa e iPhone 17 la. iPhone 17 la m pral. Nou pral vann la? Wi, m pral vann 50 mil goud. Oh! Bon ale. iPhone 17 la pa gen kle. Madam! Madam! Bonswa wi. Nou etone m wi, de jènjan kanpe nan raje. Non, konnen chalè a rèd, kounye a nou t ap pran ti frechè, sa pa anyen bèl manman. Sa vle di? Ban m di w non, papa nou Miami kounye a, ou konnen lè moun Miami, yo abitye voye anpil bagay bay moun. Kounye a la, yo voye kenpòt 4 a 5 telefòn pou nou. Kounye a la, sa a tou nèf. On iPhone 17, ou konn iPhone 17 yo k ap mennen an? Yo vann yo anpil kòb, 50 mil goud la menm. Gon kote m wè yo vann telefòn anba wi. Si m vle achte telefòn, m achte telefòn anba? Men non, iPhone 17 la vann kenpòt 100 mil epi goud, men n ap ba ou 50 mil. 50 mil? Wi. E sanble ke pi dyaspora. E pitit dyaspora. Men kòman fè chita nan forè sa? Pi dyaspora nou ye, poukisa dyaspora pa fè yon bèl ti bagay lakay nou pou nou pran van, bèl nou al benyen nan ti pisin? Se pa gen nou pa gen, nou genyen, nou soti bay sa yo ban nou twòp pwoblèm. Tout jounen ap fèmen nou anndan, fèmen nou anndan. Wi, ou wè kay ki pi bèl anba e pou nou l ye. Fèmen nou anndan, tout jounen ap fèmen nou anndan, mwen m bouke ap bay fèmen anndan sa, menm sekirite yo mete pou nou, mwen m chape baz. Bon, sove nou sove la, kounya n ap vann telefòn yo. Konbyen kòb mwen? 50 mil pesos. N ap vann telefòn yo, e kado nou bay, nou bay fè kado kòb la. Kòm ou di kado, fè m kado m pa bezwen. M pa ka ba w kòb mwen pou ba w bagay pou di kado, mèt kòb. E pa ou n ap fè kado, nou bay fè kado kòb telefòn nan, paske kòm nou gen anpil lajan. Ebyen si nou gen anpil lajan, nou pa bezwen vann telefòn nan. Jete telefòn nan fè moun kado. Pandan nou gen anpil lajan, n ap fè m kado telefòn. Silvouplè, si w ap achte telefòn nan, achte. Si w ap achte l tou, m ap lage pye w. 50 mil goud, kenpòt moun vle, ah non. Yo se bèt ti vòlè. Ey! Vin pale nou. W ap achte l? M pa fè nou konfyans. Ou pa fè m konfyans. Ou rekonèt nou? Poko, apa ta pa fin nou bagay nou prèske ban m baton met sou li. Nou pa ban baton madanm. Bon, m pa fè nou konfyans, nou ret nan raje, pa menm gen kay menm. Nou pa ret nan raje, m gen ou wè kay ki pi bèl la la, si w vle w kay an mizo anba. Mwen fanm ki sa konsa menm. Ban m wè menm, ban m wè. M pap ka bay tout kòb la non. Oh, ou bay vann 100 mil goud n ap ba w 50 mil. Men non, e a zam sèlman ou poko mache nan forè a manmi. Oh, e pa bay ti sèm nan kalòt. Men, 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 men. E vòlè, e vòlè n ap mache vòlè afè moun. Ey, apa m pri nan mera, sanble medam yo 50 mil goud m achte l. 100 goud m ba yo. Yo pa menm ouvè men yo pou yo wè kòb la. Ouh, nan banm yon move kout pwen wi. Bon, ou menm se mòd sa w gen. Tan m pa renmen pou mòd ou sa wi men. Oh, sa m fè? Kounye w wè dam nan fese m atè l ap blende w anba kalòt ou kouri. E mwen k pran premye kalòt la wi. Mwen k pran premye a. Wi fout! E pa e 100 goud dam nan ban nou. Kounye a w genlè gentan pran lajan w sere l men. Kòman m pran lajan? M dwe 100 goud li ban mwen tou playe l te ye wi men. Cheri men dam nan genlè pi vòlè pase nou nan Pi vòlè pase nou wi men pokipo. N ap pran l kanmenm. N ap pran l pase nou pa fè kou rate. N ap pran 10. Li pran iPhone nan, n ap pran 10 pa gen pwoblèm. iPhone 17 pran kò wi. Li pran wi. Chet men. Men ann ale non. Ann ale. Sa pati, m pa janm wè Dafka, sa k pase? Sa w gen w pale konsa frè? Ah, kote m pati m pati m pa janm wè w, sa k pase la? Ah, m pran nan zen. Hein, sa k gen? De medam moun nan forè a ki pran pran telefòn sa sanble telefòn vòlè li. Avanse. 50 mil goud. Men m bon sou yo wi. Avanse. M te bay nan menm konsa m pa rekonnen lajan 100 goud li. Avanse. Makomè vwazin nan. Yo pran telefòn nan men dèyè la. Ou kwè se telefòn vwazin nan m ta tou bay li. Paske i kay menm moun sa, i kay menm moun sa. Men depi telefòn vwazin nan m ap tou bay li. M ap bay li paske e 100 goud m bay. 100 goud? Yo, telefòn vann 100 goud? 100 mil goud wi pou achte yon telefòn. Yo di m 50 000 goud y ap vann mwen, m dakò m ba yo 100 goud. E te iPhone 17 la, 100 000 goud pou achte l. Dezyèm men an ki vann 50 000 goud. De bèl medam, yo di m ba yo fanmi yo aletranje. De bèl medam, bèl, bèl, bèl medam. En bon pri nan. Talè ou pa konn si chèf ap vin debake la. Bon si telefòn e pou vwazin nan li ye, chèf pap vin debake, e vwazin nan map tou remèt telefòn nan. Ok, pa rele m sa. Bay e si m la m pa tap kite w achte telefòn nan non sèm. Li fè chalè, m sòti deyò. Bay pran lè deyò. Ou konnen Philippe nou gen, nou pa gen lòt moun ankò, se li, tout bagay se li menm pou nou di. Kote yo pran telefòn sa ankò la, se li kot Philippe la pa prale. Oh, kiyès sa? Mwen menm wi. Oh, moun mwen yo. Kòman nou ye? Nou pa pli mal. Ah, kòman ye? Ou anfòm? Oh, antre non, antre, antre. Bon, kounye a Ana Ana di m konsa li wè sè w la vin lakay ou, m di anben an nou desann nou vin kote w la. Wi, li sòti kounye a, li pral vini. Ah, ok. Bon, m kontan wi, nou ban m yon ti vizit. Ah, kòman w ye piti? Mwen byen wi. Ah, ah, e papi, kòman l ye? Li byen wi. Fè ti apiye non. Tèlman fè m pale. Ah, pito sa, gen moun ki bezwen youn pou fè pale, pa youn non. Adje. Bagay la e konsa l ye wi. Pito Ann, pito fè manman w pale pito la pitit. Ale gen sa k bezwen youn. Oh non, tèlman fè cho, mwen pran ti lè deyò. Oh, se kote Nou pa pi mal cheri. Nou anfòm. Kite deyò a. Ah ah. Al fi demwazèl. Wi, se li menm ki di m, oh manmi, manmi, m wè sè Philippe la pase la, m di e pa vre non, li di e vre, m di e bèl bagay. Mwen wè l yon bon ti tan. Wi. Mwen de medam nan raje a. Mwen di poko menm bò chèz ou pa bòz. Lè sa ou bon telefòn. Lè m ap di frè m sa li di sanble telefòn ou an medam yo te vòlè. Bon, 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 bon. Li pa menm gen kòd sou li. M te iPhone 17 li tande. Sa pa sanble avèk telefòn Wilky a. Kòmsi m wè sa, pitan. Ay foto jèn jan lan. Wi.